Dosye sa sansib anpil. Avan m pale de li, avan m lage dosye sa, mwen vle alète Ti Papi, ki se gitaris Klass, dezyèm gita Klass, ki se yon gwo gitaris, bèl gitaris, eksetera. Ti Papi ap alèz nan nenpòt djaz. Ti Papi, se yon nèg, yo pa ka just chwazi ranplase Ti Papi paske Ti Papi pa konn jwe oubyen paske Ti Papi pa gen swag oubyen paske l pa flannè. Ti Papi gon plim anraje, Ti Papi ka fit nenpòt djaz la. Dayè, li fè yon pil gwo eksperyans, li fè eksperyans nan Nu Look, Harmonik, e kounye a nou tout konnen ke li nan Klass. Ti Papi se yon gwo mizisyen. Gwo, gwo bout tonton mizisyen. Nenpòt sa ki ka fèt o sen di gwoup Klass, si gen pou l fè yon chanjman, li pa pral nan ban dèyè a, men l ap manje, l ap manyen ban mitan an. E gon jan m pale tou, dèfwa m pa vle lage anyen dwat. Pandan m pa vle lage l dwat la tou, m vle pou n konprann e prete atansyon a tout sa m ap di. Tout moun konn Mèt Fa. Mèt Fa se youn nan gwo pwodisè nan biznis lan. Deja m te lage yon nouvèl kote ke Mèt Fa se youn nan moun ki ap travay sou tout albòm Klass la. E sa prèske gon mwa oubyen pral gon mwa ke nou te wè Mèt Fa tou te monte nan yon entèvyou espesyal kote ke li te pote de demanti sou kesyon li ap pwodui albòm Klass la. Kote ke li an poupale ansanm avèk Richie pou konbyen mizik. Tout sa se de bagay ki fèt pou yon rezon. E lè bagay sa yo fèt pou yon rezon, konnen tou gen yon rezon k kache dèyè l. Paske gen yon sèk nan biznis lan, no matter what, si gen youn pou koule oubyen pou pote de demanti oubyen gen de gran, gen de gwo toryan nan etchema la, veteran, so, sa peut arriver à ce que gon bagay ki ap pale epi yo di yon mizisyen, you know, fòk ou fè sa. So, lè ou rive avèk jan de, nan sitiyasyon sa, ou menm k ap chache, w ap fè l. Sa se te pou kote Mèt Fa li menm, li te monte nan yon entèvyou kote ke lè yo poze l kesyon sou bagay albòm oubyen pwodiksyon l ap fè pou Klass yo, nou te wè kijan l te reponn. Men tout moun konnen Mèt Fa se youn nan non ki site anpil nan pwodiksyon, avèk Disip espesyalman, avèk Oswald, avèk yon pakèt lòt atis, avèk Mass Konpa, eksetera. An nou di, an nou menm di Zenglen. Ou konprann? Mèt Fa se, Mèt Fa gon gita lakay li nan pwodiksyon ki gon koulè konpa dirèk ki trè ra nan milye, nan moman an. Paske nou tèlman abitye ak gita. Misye gon gita e li gen. So, gita misye a ki gon son ki trè nouvo men ki trè konpa dirèk. Paske li just modènize l pa rapò a sa lontan yo, men li rete pur a sa k rele konpa a. Ke gen de mizik, gon modèl gita w ap tande son mizik ke misye pwodui, w ap di waw kanmenm, e sa ka rive w ap poze de kesyon kiyès, men lè yo di w Mèt Fa, w ap mande waw, ou pa t konn sa, w ap sezi, w ap etone. Sa m pral di la a, avan m di l, mwen mete Klass an defi. Mèt, bon, m pa ka di fanatik, fanatik pa anyen. Mèt djaz oubyen manadjè oubyen ban dèyè djaz, bon, menm ban dèyè. M bay tout nèg Klass yo defi pou yo demanti m sou sa m pral di a la. Mèt Fa rantre Ozetazini. Pandan Mèt Fa antre Ozetazini an, gen anpil bagay nou pral wè, kote ke l ap nan studio sa, fè foto a sa, tèl bagay, tèl bagay, men misye vin avèk yon asirans paske Klass asire misye de yon bagay. E sa m ap di a, m gen prèv. M gen prèv de sa m ap di a. Kounye a w pral mande kote m sot avè l. Èske se sa m ap kraze? Poukisa m kraze mouvman an? M p ap kraze mouvman an, m just ap enfòme piblik la. Asirans ke Mèt Fa genyen an se at any time, misye ap nan Klass. E Lè si misye ap gen pou l nan Klass, li pa ka nan plas Pozo, se Ti Papi. Men se pa pou pa konn jwe non y ap voye Ti Papi ale. E pa pou pa konn jwe y ap voye Ti Papi ale. E m pral esplike nou pou ki rezon Mèt Fa pral yon gwo zam pou Klass. E sa k fè m pral di jodi a la, yon moun pa dòmi sou djaz ki rele Klass la, m panse ke nèg yo trè smart. Yon nèg tankou Richie, misye ap panse. So, pou Klass la, aktyèlman la, yo bezwen asirans pandan ke yo asire Mèt Fa. Yo gen yon asirans yo bay Mèt Fa. Yo bezwen asire yon 10 an ekstra tou pou Klass. Ti Papi pa yon pwodisè. So l pa ka, se just jwe l ka jwe. E jwe l konn jwe, e sa l ka toujou fè. Klass rekonèt feblès li nan pwodiksyon nan moman an. E Mèt Fa se yon zam enpòtan. Prezans Mèt Fa au sein du groupe Klass pral bon pou Klass, l ap asire Klass yon 10 an ekstra, paske gen yon bagay Mèt Fa genyen ke majorite djaz, gen djaz ki jwenn deja, ki genyen l anndan l deja, paske Zenglen genyen l, Disip genyen l, e la tou m etone ke Gazzman kite kou sa pase. M panse Gazzman te dwe kenbe Mèt Fa pou l te plis itilize l oubyen ba l sa l bezwen an pou fè sa pou fè. E m menm kwè, m menm rete kwè, rantre Mèt Fa Ozetazini, Richie gen pou wè anpil ladan l. Avec les idées de Brutus, bien sûr. Ya papa. So, Ti Papi, ou konn jwe anpil. Pwofite de tan w ap fè a, paske se yon plas ou kenbe pou Mèt Fa au sein du groupe Klass. Paske y a deux messieurs au sein du groupe Klass, qui est bien sûr Richie et El Pozo, ki asire Mèt Fa l ap entegre djaz ki rele Klass la. Le ou la façon. M ap repete, Ti Papi, ou konn jwe anpil. Dayè, Bèlkòd pase la, JR pase la. Epi sa l vin ou menm. So li fasil pou gon chanjman k fèt nan bò pa w la, li pa ka pran pa Pozo a. Pozo e mèt djaz. E pa satisfè yo pa satisfè de playing ou non. Men gon bagay yo bezwen, gen yon asirans, gon garanti yo bezwen pou 10 an k ap vin la ankò, ke ou menm ou pa ka pote anyen pou Klass, ke jwe byen, jwe bèl. Men avèk Mèt Fa au sein du groupe Klass, se yon asirans 10 an ankò. Paske pati pwodiksyon an bezwen plis bakòp, malgre ke Pipo ap chache pwodiksyon deyò, malgre ke Nixon toujou pwopoze yon grenn pyès, epi aprè sa met playing li, met bass sou tout bagay nèt pou jwenn sa Klass ap chache a. Avèk Richie, ou pa bezwen dòmi sou li, l ap jwenn yon bagay kanmenm. Avèk prezans Mèt Fa, ki gen plim, ki gen gita, ki gen son, ki gen aranjman, ki ka fè tout bagay, e se pa pou lou ki ap pran l. Y ap pran l pou konesans li, pou sa l genyen. Nenpòt ki lè, mwen di, bon, si n kwè m manti, men telefòn mwen la. Men telefòn mwen la. Men telefòn mwen. Nou wè telefòn mwen? Men telefòn mwen. M bay 120 segonn, m p ap di anyen pou nenpòt nèg nan Klass rele demanti m. Epi si yo demanti m, mete prèv mwen deyò la. M p ap di anyen. Ret la, ah, ou tonbe. Vini. Si w sonnen fò m wè. Ah. Men telefòn mwen la, m met Klass an defi pou yo di m, pou, oubyen Pozo, nenpòt, Hervé Bastien, Richie, rele m di m si yo pa bay Mèt Fa asirans ke misye ap entegre Klass nan plas Ti Papi. Si yo pa di li ou li ye, n ap pran l tankou labouyi sou kote, jiskaske ou li ye. At any time, Mèt Fa, menm lè w wè l al jibilipsi nan lòt djaz, eksetera, ap travay avèk lòt djaz, misye gen asirans l ap entegre Klass, l ap ranplase Ti Papi, trè byento oubyen nenpòt ki lè au sein du groupe Klass. M pral fèmen bouch mwen la, m ba 2 minit. 2 minit, m ta renmen telefòn mwen sonnen pou yo demanti m mwen menm. Epi depi yo demanti m, m lage sa pou m lage a nan lari a la. Pede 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 pipi. Yo pral di kote Leroy jwenn a bagay sa. Apèl pa sonnen. Yo pa branche. Y ap pote lòt demanti nan semèn nan. Ti papi, I'm sorry for you my friend. On pye deyò, on pye anndan w ye la. Mèt Falye, Klass, Tèt Dwat, Pwodiksyon. Albòm ap sòti an oktòb. Albòm ap soti an oktòb, epi ou pral sezi Klass pral lage yon albòm nan 1 an ankò. Paske prezans Mèt Fa pral ede Klass anpil e l ap asire Klass yon 10 an anplis. Pwodiksyon san mank. E pa gen manti ladann vre. Yon djaz ou gen Mèt Fa la, ou gen bagay lan men w. Men sèl bagay Mèt Fa di li menm fò l ka toujou travay pou lòt djaz paske sa son ti lòk, yon ti kòb apa. Apa telefòn pa sonnen? Yo WhatsApp mwen pito. M ap tann wi la. Oh oh, sa pase la. Dat telefòn pa sonnen, m bezwen moun demanti. Oh, yo pral demanti m nan emisyon, nan lòt emisyon. Ki emisyon? E kote yo gen anplwaye yo. Lòt semèn yo pral kòmanse fè entèvyou tou wi. Men èske y ap gen kè pou yo poze Richie kesyon sa a sou bagay Mèt Fa oubyen Pozo, Mèt Fa, e Ti Papi? Bon, Ti Papi, frè m, hum. Ah, ok. Ou gen yon pye anndan, yon pye deyò. Au sein du groupe Klass. Mèt Fa, Mèt Faidis baby. Klass wouj, ou asire. Renel Tessier, pa gen manti nan sa m di w la monchè. M di w bon, si yo demanti m, kòm kounye a la pral gen pale anpil. Dayè, pa bliye Klass ta pral soti yon mizik ki rele Deyò Deyò Nèt, ke Roody Delpé pwodui. Yannick soufle dosye sa nan lari. Nou wè sa k pase, mizik rantre. Paske se mizik Deyò Deyò Nèt nan, Deyò Deyò Nèt la, se li ki ta pral anonse albòm nan avan l sòti 2 semèn aprè. So, gon reta k vin bay la, se akoz de sa. Men la, je me pose, kesyon m ap poze pa m, m ap poze tèt mwen, se èske y ap toujou mete DDN nan sou albòm nan? Men mwen si ke Richie ap fè l paske se yon bèl mizik. Mizik la sanble a Klass. Paske gen anpil bagay Klass toujou ap voye ti pwent. Si yon moun pa nan djaz la ankò, deyò deyò nèt. Bon, gen de fanatik yo fè l avè mwen, oubyen gwoupi, oubyen sòlda, I don't care. Deyò deyò nèt. E si yo te mete yo deyò, yo pa, bon, moun y ap di deyò deyò nèt yo, se moun ki t ap bagay a nèg yo. So, aktyèlman la, Podyab Ti Papi. Ti Papi. Ti Papi nèg y ap souri avè w. Wè se Richie tou pa vle wè m ankò mesye. Richie pral di sa pou l fè a nèg sa mesye. Fè nèg la rayi m nèt wi mesye. Men se yon enfòmasyon, se djòb mwen, se djòb mwen pou m enfòme moun yo. Pa di, mesye, sa e pa djaz m al kraze, sa pa gen rapò. Okontrè mwen konfime ke wè si kou sa, Klass gen 10 an ankò. Paske ap gen pwodiksyon, pa gen, pap gen pann pwodiksyon menm. E mèt a, mèt Fa gen bagay anndan l toujou. Chaje. Chaje! Kou legba. Humm. Oh Jezi! Ti papi, ti papi, menm lè ap sou avè w. Biznis avan tou. Amitye. Ay tout bagay sa. Si Bèlkòd t ale ou wè l pa t deranje djaz la, si w ale l pap deranje. E pa look, se pa jwe, e pa pling, se pa look. Dayè djaz la gon fòma deja k bon pou li.